Se ti vwayaj la, men, nan nou gen desanm. Ebyen konsa bagay la, se pa nan kòb sa pou n fè menm. Ah, depoze men. Ap gen la MG, ap gen la PG, dèyè kamera, wi. Tout di li frè. Mesye chita la bouch ouvè konsa. Bon, si w pa gen kòb sa pou fè. Ah, mesye ben, si m pa gen, pase nan baz mwen mesye. Ann tou fè l non papa. Yeah. On fwa l ye dò. On fwa l ye menm. Sa kote l ye, ti m pa wap bon pil gwòg m ap voye l ale ou menm. Ou tou di li frè. On fwa l ye tonton. Oh wi. Yeah. Rèd nèt, plak plak. Mesye, nou chita la n ap vibe la, nou pa banm yon ti plezi nan baz la. Tande, yo, sa w konnen k pase? Gon dyaspora sot Ozetazini. Misye antre ann Ayiti. Sa ki pase, misye monte yon kamyonèt, li pote m nan kamyonèt la, misye di, chak m vin ann Ayiti, m bezwen ti fanm ki pale sou lang pou m marye, pou m fè vi m, m pa ka jwenn. Te gon masisi nan kamyonèt la, masisi a di, he he, ou pa fache, ou pa. Kamyonèt, tout moun nan kamyonèt la kòmanse di, yo frè. Masisi a bon. Jodi a 31 lye, se yon gran jou li ye pou nou. Bondye mete sou kè m pou n al bay lapawòl la, pou nou mache nan tout baz, tout kote, preche. Mwen menm, mwen pale avè w, mwen pa konn kisa w vle, kisa w deside, nou oblije al bay lapawòl la. Sèvitè, sèvitè, si m pa t deside, m pa ta ka met rad sou mwen antanke pastè pou m pran lari a la, pou m al bay, pou n al preche, pou n al preche labòn nouvèl, paske kon jodi a se 31 desanm, yon pakèt jèn gason, se fimen bòz, fimen, yo kite peyi yo, se sa yo chwazi fè. E nou menm, Bondye ba nou yon misyon. Mwen se frè Bòy, mwen se pastè Bòy. Ok? Mwen se frè Vava. Mwen pase la pou m al Mwen te konnen jis pou pale pou retounen. Bon, ane pase, nou te 31 desanm, ok, 31 desanm. Nou menm, Bondye te mete tout nou pran lari a pou preche labòn nouvèl. Mwen panse la, nou fè plezi pou pase, nou la, mache labòn nouvèl. E nou pale pou retounen, ok? Eskize m la. Kòm ou se pastè, m pa konn kòm pastè. Kilè misye ap vin la? Bon, ok. Ou pa konn kòm pastè. Men Labib, Labib di ke Jezi Kris di pou retounen. Jezi di l ap tounen, l ap retounen kòm yon volè. Li pa gen jou, li pa gen lè. A li di pou se prepare lavi w. Menm jan avan. Prepare lavi w, pa gen jou, pa gen lè. A li di ke tout moun prepare lavi w. Menm jan ke se 5, 7, 7, 7, 7, 7, 7, kreyati. Men si se sou pase, w ap se yon nouvèl. E menm jan sa tou, menm jan ane sa prale a, menm jan ane sa prale a, m ta renmen nou nan yon lòt dimansyon, yon lòt direksyon. Paske le pli souvan, lè nou kite peyi nou, nou lage nou nan fimen, nou lage nou nan zafè moun. M pa konnen kòm pastè. Non, sa vle di nou menm ki chita la, on zanmi li ye pou nou oubyen? Non, se Bondye ki mete sou kè nou pou nou mache anonse lapawòl. Se pa w la bay. Di nou si son zanmi mèt rete di gras nan amitye a. Mesye, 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 tande, tande, mesye. Tande, tande, mesye. Mesye, yo vin la, vin prezante nou, yo di pastè yo ye, yo ti jèn yo ye chita la, nou pa dwe anyen vre. So, sa, pawòl y ap di nou an la ap ede nou. Fòk nou ka tande yo, nou pa oblije ap pase nou nan betiz, mesye. Yo pa di m ap bwè kleren nan e lè sa pou y ap vin pale, se la. Se la. Ebyen mesye m pap ka avè nou non map lage. Anben pa gen pwoblèm non pou chita avè nou non. Mwen chen mwen plis. Imajine w 0 a 100 kap pran bali a la, nèg long sa, nonm sa, m pa konn konn nonm non Charly vin lakay la ap fimen bòl avè m. Nonm sa, men kòm sa l la legliz la ki kote etidye teyoloji sa? Non mesye, non mesye, se pa vre. Jodi a 31 desanm li ye. Anpil nan nou nou sot Ayiti nou kite peyi nou, se vre. Anpil nan nou sot Ayiti nou kite peyi nou n ap bwè kleren. Men nou konnen fò n chanje vi nou mesye. Fòk nou chanje vi nou paske mwen menm, m pa konn bout rezon nèg yo vin la maten an. Men mwen menm, m bezwen chanje vi m, m kite sa mesye. M bezwen chanje vi m mesye. Gade, ou menm kite l twò ta. Ou menm kite l twò ta. Jezi renmen nou mesye. Frè m, ban m di w yon bagay. M dakò ak sa w di a. Men, imajine w byen, èske w ka di m ki jou ou konnen l ap vini? Mwen pa konnen. A men kite m di w. Gade, ey, gade, ey, frè m, tande sa m ap di w. Sitou ou menm, ou toujou ap fimen bòz avè nou lakay la. M ap di w, gade, ey, gade, ey, tande sa m ap di w frè m. Labib di, celui qui ne mâche pas la bouteille sera caca. Pitye, bay lòt poze, m panse w t ale nèt wi menn. Yo, sa w konn ki pase? Pa gen anyen non menn ki fè m kite nèg yo m vin la menn. So, jan nèg yo reyaji a, m pa renmen l menm. Dayè, moun yo vini ap pale avè nou menn. Se jèn nou ye. Chak jou n chita la, n ap pede bwè kleren. Nèg yo te sipoze pede se ap di a, nèg yo pa t sipoze aji konsa. Se pa manti non menn. Menm mwen menm, mwen m kite nèg yo m vini menn. Paske jodi a e 31 desanm li ye. Anpil nan nou kite peyi nou. Nou gen fanmi sou kont nou, nou gen anpil lòt moun sou kont nou, nou te ka ede yo. Men lè n tonbe chita bwè kleren, se pa anyen l ap regle pou nou. Antouka, mwen menm M vle chanje vi m mwen menm. Frè, mwen fò m di w sa, jèn m ye frè, m gen anpil avni devan m, frè k ap vini, m pa pral koute nèg k ap fè m bwè kleren, k ap fè m pa anyen. Depi jodi a frè. Depi jodi a, sa l ye, n ap chanje vi nou menm, n ap chanje vi nou menm. E se youn dè rezon tou ki fè mwen menm, m pito pèdi madanm mwen m gen kleren. Men ni. Mesye, s on sèl bagay, wè sa a Letènèl ban mwen l. On djòb li ye. Tonnè kraze m la a, men djòb la. On fwa. Oh! Yon sèl bagay, dènyè jou nou gen pou nou wè tout bagay. M pa ta vle tande plis toujou, mesye, fò nan. Mesye, fò nan ap di nou. Gade. Tout sa nou fè se. M gentan konnen vini vin la, ey! Afè pa bon k mete nou deyò Ayiti, kou n rive Brezil nou pastè. Mesye, nou pa vin ranmase ti reyal ki nan men m nan. Ou wè mwen menm, sa k nan men m nan la, men ni sa. Sa, sa. Gen moun anba a pou m voye l bay, yo pa voye bay. Nou pa ladan l nou menm. Mesye, fon deplase, fon deplase. Mesye, silvouplè. Mesye, silvouplè. Ey, mesye, ey. Gad non la Jezi nou an. Moun tankou nou ka wè Jezi. Bon moun pa wè Jezi. Bon moun pa wè Jezi. Mesye, ou wè lavi mesye. Nèg la fimen, la fimen bòl tout jounen wi, li nan Jezi. Mesye mwen m pap ba nou manti. Nèg sa yo ou tande k ap pale de Jezi la, mwen m konn lòt la. Ti nonm, ti nonm kout la, m konnen dèyè lajan li ye. Afè pa ou k mete l deyò. Wè nèg long lan tout jounen la a nan mouda nou l ap fimen bòz. E bagay ou konnen. Bon, e bagay ou konnen pa chou. Nèg sa e peche. E li menm, ou wè tout tan m ap fè kòlè sou ou lakay la. Nèg sa chita menm vin dèyè bòz, vin dèyè sesi, vin dèyè sela. Kounye a pa vin bagay. Ou wè, ou konn sa. Bon, m regrèt m pa t ap revòlvè m sou mwen, patnè. Te sipoze kase tèt misye 3 kote. Sèl bagay papa, m ap voye 31 ale, m p ap kite kòlè pote m ale. E kòlè malere flèm.